Hello guys, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Blanc Seco. Mwen fè videyo sa a jis pou montre nou kijan nou kapab fè aplikasyon nan UPS. Li byen fasil guys. So, nan moman sa tou n ap mande w pou w abòne epi pataje videyo nou yo. Si w pa wè plis videyo, se paske w pa abòne epi w pa pataje l. Premye bagay w ap fè guys, nou prale sou Google, epi nou prale sou UPS Warehouse. N ap klike, vwala, n ap chache pati sa, Warehouse Workers, Package Handlers, ok? Vwala, n ap klike sou li. Otomatikman nou fin klike sou li, guys, ap ba nou lòt paj konsa. Ann swiv, vwala. N ap mande w nan moman sa pou w abòne a paj yo epi pataje videyo pou nou sou gwoup tout kote, guys. Ankouraje nou konsa sèlman. Toujou kite yon kòmantè pou nou. La, kote ki make, n ap swiv Enter city, state or zip code lan. N ap antre zip code city kote nou abite an. Ann swiv. M ap ensiste ankò guys. Si nou pa wè plis videyo, se paske nou pa ankouraje m. E kijan nou pa ankouraje m, se lè nou pa abòne a paj lan, nou pa pataje li, epi nou pa kite yon kòmantè pou mwen. N ap dekouraje m lè sa. Men si nou vle m fè plis travay, m klike sou search jobs. Lè m fin mete zip code lan, nou swiv tout pati sa yo guys. Ok, pou moun sa m t ap eseye la, m te eseye mete yon zip code, pa genyen ki disponib pou li. Wè, yon sèl job ki te disponib, se seasonal support driver. So, moun sa pa kondi, li pa ka fè sa. M al anlè a nan search job lan, kounye a m pral mete yon lòt zip code. Ann swiv. Lè w fin mete zip code lan, li pral di w men kantite travay ki disponib e men ki tip de travay yo ye. Ok? Epi ou konnen, sa depan de ou menm sa w panse w ka fè a, men le pli souvan se nan pati package jan nou ale handle yo, konprann? Nan warehouse lan. Ok? E n ap ensiste ankò guys, abòne a paj lan. Se pi bon fason, pi bon mwayen ou kapab sipòte nou. W ap montre nou ou renmen bon bagay, ou apresye travay lan. Ok? Nou pral mete yon lòt zip code konsa pou nou tcheke, pou nou wè èske moun sa gen djòb k ap bon pou li, ki available, ki tou prè l, antre 15 miles oubyen 25 miles. Nou pral mete zip code moun sa a. Vwala. M konnen gen anpil moun k ap chache travay, guys. Se pa sèlman pou UPS nou fè. Ale sou paj nou yo, sou YouTube nou, sou Facebook nou, sou TikTok nou, Blanc Seco 509, n ap jwenn anpil videyo ki montre nou kijan pou n fè aplikasyon. Epi, vwala. Ok, pou moun sa a, te genyen anviwon 20 djòb. Ok, nou jwenn youn ki bon pou li, nou wè li, Seasonal Warehouse Worker Package. Ok, nou pral klike sou li. Sa se pati 1 an, guys. E swiv nou pou pati 2 an. Vwala, n ap fè apply now. Ok, ann gade. N ap desann, gad kisa yo di nou la, ann swiv pou n wè. Ok, l ap travay, l ap travay. L ap travay, n ap fèmen sa, sa pa enpòtan li menm. Ok, vwala. E nou poko, vwala. Ann kite l travay. Anpil fwa lè n ap fè li, li pran yon ti tan pou li ba w fenèt yo paj pa paj, so èske w konprann? Li toujou bon ou pran tan w bat pou gen bon jan entènèt, epi vwala. Avan nou ekri yon bagay, nou jis li l oubyen translate li, guys. Al sou Google Translate epi translate li nan lang ke nou konprann li. Wè start application, so vwala. Men adrès kote y ap travay lan, anlè a, epi vwala, men kèk ti enstriksyon, deskripsyon djòb la. La se last name, ou ekri first name, ok, first name ou la, first name ou, ok, last name ou, first name, nan paj sa se first name, last name, email, nimewo telefòn, epi zip code, se sa yo mande la a. Epi anba sa la, w ap tcheke ti kare sa w wè a, w ap tcheke ti kare w wè a, epi anba nèt la la, w ap soumèt li. Ok? Donk, li pa difisil ditou, guys. Li pa difisil ditou, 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 guys. Si nou, vwala, wè, n ap fè kontinye lè nou fin mete enfòmasyon sa yo. Sa se pati 1 an. N ap mande pou nou jwenn yon maksimòm de pataj pou nou ka lage pati 2 an, guys. Omwen fò nou jwenn yon maksimòm de pataj. Thank you so much, guys.